E bonjou tout pèp ayisyen k ap lite, ni sila yo ki nan vil pwovens yo, ni sila yo ki nan kapital la, nou konnen lavi yo vrèman difisil, ni chofè taksi, chofè moto ki an difikilte pou gaz jodi an, ki pa ka fè ti, ki pa jwenn mwayen pou yo travay. Nou di yo bonjou e nou panse nou pral fè yon ti bat bouch nan sans pou pèmèt ke yo gen plis limyè sou konjonkti politik la. Trè byen, m pral gade avèk ou rapid la, jisteman. Konsèy elektoral pwovizwa la pye dèv la, li mete yon kalandriye deyò, ladan l gen eleksyon prezidan, gen eleksyon lokal lejislativ yo tou. Ki premyè reyaksyon w? Yonn nan premye bagay ke m ka di, m vle pèp ayisyen an sonje, Konstitisyon an di kòman pou yon konsèy elektoral pwovizwa monte. E fòk nou pa bliye, prensip la se yon konsèy elektoral pèmanan ke l ta dwe ye. Men lefèt ke pa gen yon konsèy elektoral pèmanan, prezidan an pa ranpli sa konstitisyon an ba li kòm devwa, enben kounye a nou oblije e tonbe nan yon kesyon konsèy elektoral pwovizwa. Men konsèy elektoral pwovizwa li di kijan pou l fèt. Sa Jovenel te fè a, li pa respekte ni lalwa, li pa respekte ni, e li pa gen kesyon ni moral, etik, li pa gen anyen pou l wè avèk konsèy elektoral pwovizwa. Se sa k fè, nou menm, pèp ayisyen an, nou te rele l krèy elektoral prezidansyèl. Lè nou rele l krèy elektoral prezidansyèl, se paske tout manm ki ladan, se prezidan k chwazi yo, se prezidan k chita avèk ekip li e ki monte krèy la pou l t al bay pèp ayisyen yon kout kouto nan do. Jodi a, kèlkeswa desizyon krèy sa li menm li pran, menm jan avèk tout lòt krèy k ap fonksyone anndan peyi an, se sou rezo sèlman yo gen fòs. Yo ka lage l sou rezo, yo ka lage l sou nenpòt ki lòt bagay, men yo pa ka fòse pèp ayisyen an aksepte oubyen rantre nan lojik pa yo. Nan kesyon, nan sa ki gen pou wè avèk kalandriye, pèp ayisyen an gon kalandriye deja. Kalandriye ke pèp ayisyen an genyen, se ki dat, alò, se ki lè Jovenel ap gen pou l pran lapawòl 7 fevriye, ki kote l ap gen pou l pran lapawòl 7 fevriye, kiyès k ap gen pou aji tousuit aprè li fin pran lapawòl, èske se lajistis oubyen se egzil, tout sa yo se yo menm ki nan deba a jodi an. Nou menm pèp ayisyen ki ap soufri, k ap andire, k ap pran kou, k ap pran tout kalite bagay nan men gang e Jovenel e fede, alò federe e sou baz ke yo t ap fè CNDDR e jodi an ki vin tounen de gang k ap mache kidnape moun, k ap fè de gwo krim anndan peyi an. Sou baz sa yo, nou pa ka pran nan modèl divèsyon ke Leta li menm, ou ka imajine w Leta rantre nan vals divèsyon pou detounen atansyon nou pandan polisye ap pran imilyasyon, pandan manman pitit ak papa pitit ap kidnape, pandan jenn fi ap vyole, pandan mizè a vin pi di pou pèp ayisyen an, epi se le moman ou santi pouvwa a rantre nan divèsyon. M ap di pèp ayisyen an, atansyon, nou pa gen de randevou avèk Jovenel. Se pa Sa m ap di la m vle pou tout moun ki nan seksyon kominal yo, moun ki pa fè politik yo, moun ki renmen tande nou men ki pa souvan rive konprann yo, m ap pale nan yon langaj ki senp pou m di nou. Se pa di yo di Jovenel ale. Se manda l ki fini. Gen diferans ant lè w ap fòse on moun ale ak lè manda moun nan fini. Li pral di w se katran l genyen, se pa vre. Konstitisyon an klè, kèlkeswa lè w rantre, konsidere ke manda w te deja kòmanse 7 fevriye. E nou menm ki te palmantè, nou respekte l. Nou menm, moun ki te majistra, yo respekte l. Tout moun pase anba lalwa. Jodi an Jovenel pa chèche, pa t gen kapasite pou l te jwenn yon akò politik. Li te pito goumen, li te pito rantre nan voye palmantè yo ale san reflechi e se menm lwa sa li itilize pou yo. Epi jodi a li vle chape li menm anba lwa sa. Nou menm sou baz sa, nou klè, nou pa di Jovenel ale, men nou di manda Jovenel fini. E pèp ayisyen an p ap bay Jovenel yon jou anplis. Sa vle di tout sa nou wè l ap fè la yo, se divèsyon, se bagay pou chanje diskou nou. Nou menm n ap rete tèt dwat, n ap rete kòrèk pou nou kapab asire nou ke 7 fevriye se yon reyisit li ye pou pèp ayisyen an. Trè byen, m pral gade sa avèk ou, menm si n ap pale nou di ke Konsèy Elektoral Pwovizwa l pa legal, men deja li mete le kap, lefèt menm nou di l pa legal e l deja pibliye kalandriye elektoral li, sa tradui ke l ap frape. Anplis, prezidan mande aske ministè finans mete kòb la pou Konsèy Elektoral Pwovizwa ka avanse. Fòk mwen di w, se sa k fè, jodi a, tranzisyon ki pral fèt la, se yon tranzisyon koupe fache avèk vye sistèm nan, se yon tranzisyon koupe fache avèk lamafya. Moun sa yo ki konnen prezidan an rete 30 jou e k ap kouri pran yon lajan pou yo jete yo, tout moun sa yo pral gen pou yo rann kont. Tout moun sa yo pral gen pou yo rann kont bay lajistis. Tout moun sa yo pral gen pou yo rann kont bay pèp ayisyen an. Paske si on moun se pa lajan ou bezwen met nan pòch ou, on prezidan pa ka ret 30 jou epi pou se jodi a w ap aranje w pou fè l debloke on lajan pou l lage nan men w. Lè sa peyi a pral on ti jan cho, tout moun pral nan monte desann epi yo menm yo panse yo pral tou jete yo. Enben yo twonpe yo. Yo byen konte, yo mal kalkile. Se poutèt sa nou vle. Nou vle se yon tranzisyon responsab. Lè m di yon tranzisyon responsab, se pa yon tranzisyon bouyi vide pou phtk kontinye pran lajan Petro Caribe a pou l vin nan eleksyon. Se yon tranzisyon kote pwosè Petro Caribe a dwe fèt anndan l. Se yon tranzisyon kote dyalòg nasyonal la vle fèt anndan l. Se sa k fè, nou menm, nou tande gen de lòt aktè ki bay, ki di yo ta renmen tranzisyon an fèt 1 an, genyen ki di 2 zan. Nou mande yo. Nou mande yo chita antre yo pou yo gade ansanm de responsablite paske jodi a nou pa ka mennen pèp la pi ba ke kote l ye a. An nou gade avan nou mete. Nou pa kapab, nou pa pral fè yon tranzisyon 5 an tou. Men an nou gade ansanm de responsablite n ap gen pou nou pran, pa egzanp, kesyon konstitisyon an n ap gen pou n pale de li, n ap gen pou n fè deba sou li kòm pèp. Se pa Jovenel mafya pou n kite al chita avèk entènasyonal, avèk yon pati nan oligachi a ki gen, ki gen, ki ta renmen kontinye kenbe nou nan sa nou ye a pou nou ta bay ap deside pou nou sou ki, pa egzanp, w ap wè anndan konstitisyon tout sa yo ba nou kòm aki, mesye yo pa janm vle kite yo jwenn pèp la. Tout sa yo bay peyizan yo kòm aki, mesye yo pa janm bay pèp, bay peyizan yo yo li. Jodi a agrikilti ap fèt e tèt anba, se nan enpòtasyon sèlman lajan peyi an prale. Mwen menm mwen panse yonn nan bagay ki pi enpòtan jodi an, se pa gade 1 an, se pa gade 2 zan, men se gade dabò kòm gwoup politik, kòm moun ki responsab politik anndan peyi an, paske pèp la pa voye timoun fè politik. Depi w te gentan chwazi kòm lidè, ou se granmoun, ou sipoze ka chita ou menm avèk tout lòt gwoup, tout lòt gwoup mete tèt ansanm, mete pwopozisyon yo genyen yo ansanm, paske apre 7 fevriye, se pa dan ki pral griyen. Y ap toujou jwenn yon Don Kato k ap veye yo. Y ap toujou, kèlkeswa yon tranzisyon, menm lè w te yon zanmi m, menm lè w te yon fanmi m, ou pral jwenn yon Don Kato k ap veye w paske fèy de wout sa gouvènman tranzisyon ap genyen an, se yon fèy de wout ki pral pèmèt nou koupe fache avèk rapò ki te genyen ant Leta avèk kominote an. Paske fòk nou pa bliye, Leta pa rekonèt peyizan yo. Jodi a, moun k ap viv nan tèt mòn yo, kote k pa gen lopital yo, Leta pa rekonèt egzistans yo. Anndan tranzisyon sa, fòk gon vrè dyalòg. Fòk fwa sa nou envite peyizan yo vin di sa yo panse, kòman yo konprann Leta, kòman yo wè tèt yo anndan Leta. Fòk nou envite moun nan katye defavorize, moun yo rele moun pòv yo, fòk yo gen plas yo tou anndan deba a. Jodi a se sa ke n ap pale. Se sa k fè nou pa pral kouri fè yon tranzisyon 1 an pou phtk pran kòb Petro Caribe a pou l vin kale nou avè l, paske yo mete tout sistèm yo an plas. Sa ap pran nou plis ke 1 an pou n derasinen tout dega Jovenel fè yo. E si nou rantre nan yon tranzisyon 1 an, m ba w garanti pwosè Petro Caribe a p ap fèt, e lè sa se tout vòlè yo ankò k ap retounen sou pouvwa. La ou dirèkteman a Jean Charles Moïse ki li menm tou ap pwone yon tranzisyon 1 an. Mwen panse e li gen dwa l. Mwen panse li gen dwa l pou l wè 1 an. Mwen panse moun ki gen, ki wè 2 zan, ki wè 3 zan yo gen dwa yo tou. Jodi a kisa ki enpòtan kòm lidè? Jodi a kisa ki enpòtan kòm moun ki responsab politik? Se pou yo chita ansanm, pou yo gade kisa yo pral gen pou yo fè. Ou te gen dwa gen 1 an ou pa gentan regle sa w gen pou regle. Ou te gen dwa gen 2 zan tou ou pa regle sa w pou regle. Konsa tou nan 1 an ou te gen dwa regle l. Se sa k fè li enpòtan lè w ap dirije pou w gade ansanm Dirije se prevwa. Fòk yo chita pou yo gade mekanis ke yo pral mete an, konbyen tan li pral ba yo pou rapò, pou dosye Petro Caribe a, pou pèp la jwenn jistis li, pou kesyon dyalòg la pou nou fè l, pou kesyon konstitisyon an, pou se pa blan k ap vin manyen l pou nou, e pou lè nou pral rantre nan yon eleksyon, nou pral rantre nan yon eleksyon kredib ki pase, se pa avèk kat demagòg, pou se pa avèk sistèm Jovenel Moïse deja mete sou pye nou pral nan eleksyon. Se sa k fè mwen envite tout aktè ki ap aji nan non pèp la. Paske jodi a, lè nou di nou se aktè, nou pa mèt tèt nou, nou aji pou pèp la. Se nan bon sans pou nou aji, nan sans ki pral pèmèt ke lè nou fin poze yon aksyon, aksyon ap gen nannan, aksyon ap gen fòs e kominote a pral gen pou benefisye l. Pou nou pa pran nan menm modèl tranzisyon kote yon ti gwoup vini l pou l pran kòb epi lè fini menm moun ou kouri dèyè yo, yo gentan pran pouvwa ankò paske se yo ki te mete sistèm nan an plas. Jodi a si n ap batay kont yon sistèm, fòk nou kanpe, fòk nou dakò kanpe pou nou chanje tout baz mafya yo mete. Ou p ap ka chanje baz mafya PHTK yo mete nan 1 an. E se yon gwo travay li ye. Nan konbyen tan w panse n ka fè sa? Padon? Nan konbyen tan w panse n ka fè sa? Senatè Antonio Jerami Don Kato enskri l nan ki lojik tranzisyon? 3 zan? Mwen menm, mwen pa pral pran vwa m pou m pale pou tout aktè yo. Se sa k fè mwen di, an nou mete tèt nou ansanm pou nou jwenn yon fòmil ki pi senp e ki pi efikas. Yon fòmil ki senp e ki efikas. Mwen menm pou m ta chita pou kont mwen pou m ta di se tan e pou tranzisyon an pran, m t ap twouve sa pa nice pa rapò a de lòt aktè tankou Moïse, tankou Nenel, tankou Beauplan, tankou Youri, tankou moun Konbit yo, moun Aso, diferan lòt gwoup k ap aji yo. Nou menm o nivo matris, mwen menm kòm senatè Cheramy, m pa ka pran inisyativ pou kont mwen. M panse pa respè pou sosyete a, fòk nou chita ansanm pou nou gade ansanm travay n ap gen pou nou fè yo, pou nou di pèp la men ni, men konbyen tan sa ap pran nou e men metòd nou pral aplike pou l pran nou. Nou pa pral rantre nan anyen. Jodi a, m ba w garanti, nou rantre nan yon tranzisyon 1 an, PHTK ap repran pouvwa ankò paske se sistèm yo an ki la. Nou p ap gen tan chanje l. E se sa k fè mwen menm mwen envite tout aktè yo gade ansanm tout responsablite ke y ap gen pou yo pran yo. Dayè, yonn nan avantaj ke m genyen, mwen menm, m ba yo garanti m p ap nan tranzisyon an avèk yo kòm aktè. Mwen pou tranzisyon an, men m pa pral nan djòb nan tranzisyon an. M ap toujou la bò kote mas defavorize a pou m kontinye veye. Paske tranzisyon sa se dènye tranzisyon l ap ye. Nou pa ka echwe ladan. Si nou echwe ladan, nou p ap gen chans pou n rekanpe ankò. Se sa k fè li enpòtan pou aktè yo defini, pou yo defini konbyen tan sa ap pran e fòk tan an se yon tan kalkile pou yo pa pran echèk ladan. Trè byen. Mentnan, m pa konprann, dèfwa m tande anpil moun di sa, objektif premye yon pati politik oubyen yon nèg k ap fè politik se pran pouvwa. Comment se fait-il ke yon moun k ap fè politik, k ap mande chanje sistèm nan, k ap pwone yon tranzisyon, e l di l pa bezwen djòb nan tranzisyon an? Ou pa oblije al dèyè djòb. Ou ka toujou sèvi, ou ka toujou sèvi kominote an. Jodi an, nou pou de moun ki vrèman de bon teknisyen vin pran tranzisyon an pou yo drese Leta, pou yo rekanpe enstitisyon yo, pou yo rekanpe eskanp figi Leta, pou y al pale ak peyizan yo, pou yo fè chita pale, chita nasyon an, sa nou rele dyalòg nasyonal la, pou yo kanpe kòm bon teknisyen, pou twa ka moun ki manje lajan Petro Caribe a mare anndan peyi an, pou pèsekisyon politik yo fini, pou prizonye politik yo libere. Jodi a nou bezwen sa yo kòm rezilta. Nou bezwen sa yo kòm rezilta e pou nou vin tonbe nan yon kote pou nou di bon, nou pral fè yon eleksyon onèt, kredib, e lè sa, tout nèg pral touse ponyèt yo, paske nou konnen n ap gen yon sistèm ki pwòp, yon sistèm ki gen bon pase men ki fèt ladan. Men si nou rantre nan sa m wè la, nan tèt cho m wè la, nan kouri sa la pou nou di nou pral nan eleksyon nan 1 an, avèk sistèm Jovenel, sistèm Jovenel mete la nan 1 an nou p ap gentan derasinen l paske l gen anpil milyon dèyè l. Li gen anpil mafya dèyè l. Se sof si w ta gen benediksyon mafya sa yo. Nou menm, nou pa ka pale de chanje sistèm pou se mafya yo ki pral ba nou benediksyon kòman pou n mennen batay pèp la. Se sa k fè mwen di, fòk gen moun ki rantre. Efektivman, fòk gen moun ki rantre pou al fè travay pèp la. Men fòk gen de nan nou tou ki dakò ret kanpe. pou nou veye aske sa nou di yo, se yo k ap fèt. Paske nou p ap janm lage pèp ayisyen an pou kont li. Depi nan mizik, m te toujou akonpanye yo. M rive nan palman, m fè yon manda, tout katran m nan, m mete l o sèvis yo. Gen moun ki fache avè m jiskaprezan, men gran pèp la, mas defavorize a dakò paske m pa t rantre nan koripsyon, m pa t rantre nan vann vòt, m pa t rantre nan fè yon seri de bagay e yo di pandan m rantre nan palman yo vin konprann yon seri de bagay ki t ap pase nan palman, nou di mèsi Bondye yo te konprann batay nou, enben sou baz sa, n ap toujou rete kanpe bò kote yo, nou ka fè rezistans, nou aprann fè rezistans, rezistans se prensip menm ke nou etabli nan lavi nou pou nou fè paske depi w te sòti nan klas defavorize, ou gon sèl jan pou reyisi a batay kolektif ke ou antre ladan, se aprann fè rezistans e se nan sans sa ki fè m di w nou p ap angaje nou fizikman men n ap kanpe la pou nou asire nou ke yo respekte tout sa pèp la pral antann avè yo. Nan ki nivo nou ye senatè Cheramy avèk altènativ la amwenske jisteman jan nou ye la 7 fevriye ap vanse? Ebyen kisa ki pase jodi a? Tout moun tonbe dakò 7 fevriye se dènye jou Jovenel anndan peyi an e se sa e sa se yon viktwa ke l ye. Se yon viktwa paske li pa gen wout, pa gen wout pa bwa. Pa gen wout pa bwa, si se te yon moun ki te kanpe ki te di l volontèman, pou bon volonte l, m te gen dwa di bon, moun sa ap voye monte, men jodi a se lalwa ki di l. Lè lalwa pale, e chèf yo pa respekte lalwa, ou pral jwenn yon popilasyon ki pral rantre an rebelyon, e lè pèp rantre an rebelyon, ou pa konn kijan sa ap fini. E se sa k fè jodi a, m fè yon apèl a diferan pati politik yo pou m di yo, sèl sovè pèp ayisyen an jodi a, se mete ti diferans yo de kote. Sa vle di m gon pou ou menm ou gon pwojè ou gon sòti kriz nan men w, lòt la gon sòti kriz nan men l, chak moun gon pwopozisyon. Mwen envite yo jodi a pou yo chita ansanm rapid, byen ke gen anpil gwoup ki deja kòmanse fè l, men mwen envite yo ale pi rapid pou yo gon grenn pwopozisyon nan men yo, on pwopozisyon ki pa on pwopozisyon pèsonèl, men se on pwopozisyon ki teni kont de reyalite lavi pèp ayisyen an. E se sou sa mwen menm mwen konte e m di tout pati yo mete tout ti gwos tèt de kote, paske la pèsòn moun pa ka retire peyi a nan eta Jovenel Moïse avèk alye phtk an fanmiy mete peyi a, pèsòn moun pap ka vin retire l pou kont li. E se sa k fè mwen ankouraje on lidèchip kolektif pou nou fè konba sa. Paske fòk nou pa bliye, se pa nan ti konba n ap rantre la, n ap rantre nan konba ki ke n ap goumen plizyè, nou gen plizyè ane deja. Plizyè dizèn dane pase, n ap reve ke nou gon Leta ki pou nou. Jodi a, nou di, bon, nou pral mete Leta sa an difikilte pou nou gen Leta pa nou. Jodi a, yonn nan premye bagay nou bezwen, se on lidèchip kolektif, se on men nan men, se on mache tèt ansanm. Se pa gen kesyon de kato pi popilè ke lòt. Se on kesyon de mete sa m genyen an kòm moun ki popilè, pran sa lòt la genyen kòm moun, paske kèlkeswa kote ou rale, ou rale on azèk, azèk la gen moun pa l. Ou rale on kazèk, kazèk la gen moun pa l. Ou rale on moun nan mitan vil la, on militan nan mitan vil la, ke l te nan Nou Vle Viv, ke l te nan Fòs Dèlma, ke l te nan Fòs Kanapevè, ke l te nan Alaso, ke l te militan sektè anndan sektè demokratik, ke l te nan Pitit Desalin, tout moun sa yo se de moun ki gen de moun dèyè yo. Ou menm fò w gen dimansyon kòm lidè, kòm lidè ki emèje. Fò w gen dimansyon kòm lidè k ap pote yon espwa nan kè pèp ayisyen an pou di, bon, jodi an, m p ap ka ale san nou. M p ap ka kontinye mennen konba. Alò, konba pou chanje lavi nou an, m envite nou vin reflechi avè m sou li. Jodi a, se nan dimansyon sa ke m vle lidè politik parèy mwen yo. M vle yo mete tèt avè m. M vle yo chita ansanm avè m. M vle yo chita ansanm avèk, mete tout divèjans de kote. Pa egzanp, m sot fè yon bèl eksperyans avèk majistra Rony Colin, ke m dekouvri se yon gran òm ki ap fè, ki li menm prè pou l bay tout li menm pou reyisit yon batay. Lè m gade yon kòlèg tankou Rika, m sot fè yon eksperyans avè l la, se yon bagay ekstraòdinè. Enben, se nan sans sa, mwen menm mwen ta vle lidè yo konnen jodi an, fòk yo pa mete minimize lòt gwoup. Pa gen minimize lòt gwoup, se mete tèt ansanm pou nou sòti avèk yon bagay kolektif, pou nou sòti a, pou nou degaje yon lidèchip kolektif, epi pou nou di pèp ayisyen, bon, men ki sakrifis nou fè e men nan konbyen tan nou pral ba nou, nou pral mete peyi a sou ray ke nou dwe mete l la. Se sa k fè tranzisyon sa, se pa yon tranzisyon pou ti zanmi vin banboche, men se yon tranzisyon pou de bon teknisyen ki konsyan, ki pwòp, ki pa gen dosye devan blan. Moun ki pa abitye nan dwòg, moun ki pa nan blanchiman, moun ki pa gen vye dosye, moun ki yo pa pral rale nan kwen pou yo bay presyon. Se moun sa yo k pou ale nan tranzisyon an e nou menm pou n akonpanye moun sa yo kòm sòlda, pou n akonpanye moun sa yo kòm avangadis, pou nou fè yo respekte sa nou menm n ap gen pou nou ba yo. Ki kote senatè Cheramy ye? Nan DIRPOD oubyen nan rezolisyon 21 dawou? Mwen nan mitan pèp ayisyen an. Mwen nan mitan pèp ayisyen an e pandan m nan mitan pèp ayisyen an, m ap ankouraje tout gwoup sa yo ki di yo vle ke 7 fevriye a se yon reyisit. Ou pa pral jwenn mwen avèk mayo ankenn gwoup sou mwen, men w ap jwenn mayo pèp ayisyen an sou mwen paske se la m ye depi 26 an. Depi 26 an, chak kote batay la mare, ou toujou jwenn mwen ladan paske m rete kwè se pa yon gwoup k ap ka sove bagay la. M rete kwè se pa yon drapo m pral pote k ap ka chanje bagay la. Men se lè nou tout nou dakò mete tèt nou ansanm, piti kou gwo, nou pral wè ke nesesite pou nou antann nou pou n degaje lidèchip kolektif la, li menm li kòrèk. Sa k fè jodi a m ka pale konsa, se paske efektivman m gon lespri ki laj, m gon lespri mizisyen. Men lespri mizisyen an se kisa l ye? Se mete tout moun alèz. Se mete tout moun alèz. Pa kont, si gon vagabon ki rantre nan bal la, n ap mete l deyò. Enben se nan sans sa nou pral fout PHTK deyò, men pou nou mete l deyò fò nou antann nou anndan bal la pou tout moun kontinye danse menm dans, pou tout moun dakò pou yo kontinye rete pwòp anndan bal la, men grenn vagabon ki rantre ki se PHTK a fò nou antann nou, nou mete l deyò e nou mete baliz pou l pa rantre ankò. Men pou sa fèt, sa mande chita, sa mande yon tan, sa mande klèvwayans, sa mande anpil, anpil depasman, paske ou pap ka dirije, ou pap ka sòti nan sa w ye a, si a yon sèten moman ou pa fè de depasman ki pèmèt ou chita avèk de moun ke petèt ou te gen dwa di ou pap chita avè yo. Mwen menm mwen prè pou m chita avèk tout moun ki pou Jovenel ale. Mwen prè pou m chita avèk tout gwoup ki pou Jovenel ale. Ou poko chita avèk yo, piske gen anpil pwopozisyon la, gen DIRPOD, gen Kadora, Pitit Desalin ap vanse la. Ou poko chita avèk de gwoup konsa sou rezolisyon oubyen sou sa m te kapab rele pwopozisyon de sòti de kriz yo? Etan done ke mwen menm mwen pa gon pwopozisyon nan men m pèsonèl, mwen ankouraje yo ki gen pwopozisyon, fonn yo yonn rantre nan lòt. Paske mwen menm mwen panse depi yo antann yo, depi yo antann yo y ap jwenn yon Don Kato ki vin kanpe nan do yo paske m abitye kanpe nan do yo. Depi nan mizik m te toujou apiye yo. Jodi a yo pran yon desizyon ansanm, mwen apiye yo e m ap fè tout efò m. Lefètke m pran radyo, m ap mande yo sa, se deja yon gran travay m ap fè pou m wè si m ka ini dokiman sa yo, si m ka mande mete dokiman sa yo ansanm, paske apre 7 fevriye yo pa pral gen grate tèt bay pèp la. Paske fò nou klè pa gen youn nan yo k ap ka pase pou kont yo. Pa gen youn k ap ka pase pou kont yo. Fò nou klè sou sa. Se sa k fè jodi a, m di pèp ayisyen an, desten nou se nan men nou l ye. Nou gen de moun k ap fè politik nan non nou, nou gen de moun k ap pran desizyon nan non nou, men a yon sèten moman, nou menm fò nou mete tèt nou ansanm pou n di yo, men kisa nou vle? Kisa nou vle jodi a? Nou vle pou yon moun antre nan batay pèp la, fòk ou fè depasman sa. Fòk ou dakò Ti Jozèf, fòk ou dakò Ti Jan, fòk ou dakò yon seri de moun ki pa gen gwo non, men ki itil batay la. Paske lè bal ap tonbe, bal tonbe tout kote. Ti Jozèf mouri, Ti Mamoun pran bal. Sa vle di tout moun sa yo jodi a, se yo pou nou mete ansanm bò kote nou, pou n akonpanye yo e pou nou wè kijan nou ka pote yon bagay an komen, pou nou pote yon grenn dokiman pou nou di pèp la nwa sur blan, men ki kote nou prale. Gen de moun ki di tèt yo èske se pa gwo van ti lapli piske yo menm tou yo sanse pèdi, prezidan ap avanse jan l vle li menm, li mete ANIL kanpe, l pran dekrè li, li mete KEP kanpe men KEP ap bay kalandriye elektoral tou, l ap vanse konstitisyon tèt dwat, ou tande mèt Bruno Pierre tou, ou tande grand liy yo, e li gen estrateji l pou l avanse, e lopozisyon ki estrateji pa l, petèt prèske pale m pa tande absoliman anyen. Mwen pa la pou m vann estrateji pèp ayisyen an sou radyo. Men, sèl bagay ke m ka di, pinga yo kite pèp ayisyen fache. M kwè yo raple yo an plizyè repriz nan listwa, lè pèp la fache, kòman l reyaji. E jodi a, on moun ki entelijan, k ap fè politik, ke w te nan opozisyon, ke w te nan gouvènman, ou santi ke gon moun, lespri moun yo pare. Lespri moun yo pare e yo di w klè, manda Jovenel Moïse ap fini 7 fevriye. Desizyon l ap pran yo pa angaje nou. Desizyon Jovenel Moïse ap pran yo pa angaje pèp ayisyen an. E se sa k fè tranzisyon ki pral gen pou l vini an, se yon tranzisyon, m di w fòk gen de bon teknisyen ladan, paske dekrè sa yo, se de dekrè rapidman pou nou retire yo, mete yo nan kwen. Paske se dekrè ki t ap prepare pou diktati. Nou pa prè pou diktati anndan peyi sa a. E mwen menm k ap pale avè w la pèsonèlman, si peyi sa ta tounen nan diktati, ou mèt konsidere m tankou yon mò, paske m pral goumen. M pral goumen anpil. M ap kontinye goumen. M p ap chanje. Sa vle di kout zam, mete zam nan men jenn gason agoch adwat, pa ka chanje de moun ki kondane pou batay. E se sa k fè yon moun ki panse se pawòl anpil, m ap raple yo. Makout yo te fè pi mal. Epi on bon maten yo leve yo pa gen wout pou yo fè, tout tonbe nan kouri. Enben jodi an, on moun ki pwòch Jovenel, ki poko wè, ki poko konprann ke pèp ayisyen an pa konn jwe, pa on pèp ki konn nan griyen dan lè w menase aki demokratik li. Si on moun poko wè sa, ou gon pwoblèm, ou gon bagay ke w pa rive sène. Men mwen menm, mwen panse jodi a li klè, li enpòtan pou pèp ayisyen an dakò, ansanm, n ap mete tèt nou ansanm pou nou mete vagabon k ap fè dezòd nan bal la deyò, ki se phtk e alye an fanmi avèk pil zam yo mete nan lari an. Bon m fini avèk kesyon sa senatè Cheramy, konstitisyon an sanse prè la, yo retire sena repiblik la, yo retire kesyon premye minis la, yo ranplase l pa yon vis prezidan, ki premyè reyaksyon w? M pa konn kiyès ki fè l. Nou menm nou pral genyen nan tranzisyon an pou nou chita, pou nou gade konstitisyon an paske li nòmal. M pa gen pwoblèm ditou aprè nonb dane sa yo. Sosyete a ap avanse, gen de, mwen menm m panse gen de lwa, gen de atik anndan konstitisyon an ki mande amande. E se ansanm pou nou chita pou nou gade atik sa yo. Men nou gen de aki anndan l tou. Pa egzanp, m ap di pèp ayisyen an sa jodi a, èske nou konnen konstitisyon sa Jovenel Moïse avèk blan yo vle chanje an? Konstitisyon an ba nou dwa, dwa pou nou gen kote desan pou nou dòmi, pou nou viv. Yo pa janm ba nou l. Èske nou konnen konstitisyon sa Jovenel Moïse avèk blan yo, avèk yon pati nan oligachi an vle chanje an? Jodi a konstitisyon sa li ba nou dwa pou timoun yo al lekòl gratis. Li bay dwa pou gen lekòl pwofesyonèl, li bay dwa pou manje, li ba nou dwa pou n viv, li ba nou dwa pou gen sante. Sante, lè m di sante, m pa pale de nan centre ville yo sèlman. M pale menm kote machin pa ka rive. Li ba nou dwa pou nou gen aksè a eau potable. Li ba nou yon pakèt dwa. Men, mesye yo pa janm vle dakò dwa sa yo pou nou viv, pou nou jwi de yo. Enben, se konstitisyon sa yo vle chanje pou yo retire dwa sa yo nan men nou. Nou menm, pèp ayisyen an, se nou ki pral chita pou nou di men ki direksyon e men kisa nou vle amande pa rapò a moman an. Men kisa nou vle poze kòm pyon pou dyaspora yo anndan konstitisyon an. Se nou k pou fè l. Se pa anndan anbasad yo pou nèg yo antre al chita avèk blan. Pa egzanp, jodi an, Jovenel di w, li ta, Jovenel ta renmen e nan konstitisyon sa pou manda, pou l ka fè yon lòt manda. Li pou l refè yon lòt manda. Enben Jovenel pral oblije touye nou tout. Li pral oblije manje nou tout. Men se sa k fè tou, mwen di w nou pa pral pran nan divèsyon sa paske se de desizyon ki nil. Se de desizyon ki pa chita sou anyen. Nan jou k ap vini yo, ni Jovenel, ni tout desizyon sa yo, ni moun ki te ede l pran yo ap gen pou yo rann kont. Se sa k fè pèp ayisyen an, pou m fini, m ap di nou, batay pou chanje kondisyon lavi pa janm fasil. Nou pral wè y ap choute anpil e gen anpil trak k ap sòti sou de moun nan opozisyon an. Mwen menm, mwen vle militan yo konnen, tout moun ki ap pale pawòl pèp la e jiskaprezan ki rete nan lin pèp la, nou dwe yo, nou ba yo yon ti kredi. Tout moun ki ap regwoupe yo pou 7 fevriye a ka posib, n ap kontinye ba yo kredi. Nou konnen tout moun pa oblije nan menm gwoup avè mwen menm Kato. M gen dwa nan gwoup pa m, ou menm ou nan gwoup pa w. Pa kont, pi devan nou pral fon sèl pou nou leve Jovenel kote li a pou nou mete l deyò. Jodi a, kapasite ke m mande aktè politik yo, se jwenn on tab ki kapab reyini yo tout avèk tout pwopozisyon yo, epi pou kreye yon yon ekip pou travay sou ansanm de pwopozisyon sa yo, pou gade tout sa ki gen an komen yo, pou mete yo ansanm, e pou fè deba sou dezakò yo, paske n ap toujou jwenn dezakò, pou fè deba sou dezakò yo, epi pou nou di pèp la, bon, pa rapò a chita ke nou te fè, ni tèl gwoup, ni tèl gwoup, ni gwoup ki gen Nenel, ni gwoup ki gen jodi a.